Chak lè l pi fè nwa, se lè sa l pral fè jou. Kidonk, lè pwoblèm yo pi pre lakay ou, se paske delivrans lan pi pre kay ou. Medam, mesye, bonswa, n ap di w byenvini nan Niga Show pou yon lòt emisyon. Nou gen jodi a avèk nou yon gwo beatmaker ki se G-Vibe Beat. Anvan n al pi lwen, G-Vibe Beat, m ta renmen pou w pale pèp la de kiyès ki G-Vibe Beat la an reyalite. Ba nou yon brèf biyografi de G-Vibe Beat. Bonjou e bonswa tout sipè branche Niga Show yo. Bon se yon gran plezi pou m patisipe nan emisyon aswè a. Bon, an reyalite G-Vibe Beat se yon jèn talan, se yon jèn rapè, se yon jèn beatmaker ki fenk entegre nan mouvman hip hop lan. Lè m di w fenk entegre, an palan de beat ke moun kòmanse konnen. Bon, mwen menm, m se nèg Gonayiv, vrè non an se Désir Albert. An gwo, e sa ki G-Vibe lan. G-Vibe, èske w kapab esplike nou kòman w fè arive beatmaker jodi a? Èske se yon bagay w ap fè depi piti oubyen se pandan w gran w di bon, fò m yon beatmaker? Wi, pou m reponn a kesyon sa, dezyèm kesyon se ke, kijan m fè arive beatmaker, m kwè ke m gen gwoup mwen, gwoup rap mwen ki se Tigers Unit. A sèt epòk, m kapab di w anviwon de 2012 ou 13. Epi nou te gen yon pwojè, gwoup lan, epi nou te gen beatmaker bò lakay nou. M ap tou bay misye kredi an, misye rele Bermano Charles, men vrè non an se Atex. Ou konprann sa m di w? Nou rele misye Atex. Men, nou te toujou, lè n gen beat yo, nou di kèt, nou pa ta renmen chante sou beat pèpè ankò, ki rezon paske n di a, manke jwenn feeling nan beat pèpè a. Epi, nou toujou ak kout misye a, lè m ak kout misye a, gen lè misye konn ap fè ti bagay avè nou. Yon gran dènye lè nou menm, nou prèske fè minwi lakay misye pou misye fè yon beat pou nou, misye ap vire nou. Epi se sa k te vin enspire m di yo, sa vin ban m yon ògèy man, m di yo fò m konn fè beat man. Dayè m te gen pasyon pou li man. M te toujou la ap gade jan misye ap frape man, tout rèv m di yo fò m yon beatmaker. Epi depi lè sa tou m konsantre m epi m frape kou kou kou. Avantaj li gen misye te ban m pwogram nan, m te gen pwogram nan. M kapab di w m debite an 2013, 14 men m kòmanse apre m te vin reyalize pwojè an. Pwojè an se yon demo ki te gen 5 mizik sou li. 5 mizik, m te arive fè 3 beat sou demo an lè sa yo, m te santi m te vrèman kontan pa rapò a jan travay la, men a konnya, yo, yon lòt G-Vibe beat ki trè mòdòk. Se konsa m te arive beatmaker, a m swiv kou m, kou, kou, pase bagay la, yo, ou gen amou pou li epi n ap travay san kanpe. Nan karyè sa w ap mennen an, èske w arive travay deja pou youn nan atis ki blow up deja yo? Si sa fèt, èske w kapab site non atis sa pou piblik k ap tande w la kapab konnen e al gade ki jan de travay ke w pwodui deja? Bon, m poko travay pou atis ki fè hit non, men m travay pou anpil atis. Pa egzanp, m ka di w FJ, misye ap viv Brezil, m travay pou misye, m fè beat. Epi m gen yon new pwojè k ap vini la, bout pwojè pou 2 atis ki se CJ, m bay nèg yo big up lan avèk GG 9. Se mwen ki reyalize tout bagay, m fè beat, m mikse, m mastering tout bagay. Nou gen pou n jwenn li sou chanèl YouTube mwen an, sou chanèl YouTube mwen an ki se Violation Music. Nou gen pou n jwenn pwojè sa. M travay pou yon lòt ankò, m travay pou yon patnè Etazini ki rele Adi, m travay pou anpil lòt atis, m travay pou nèg ki nan menm lye avè m, m travay anpil pou anpil atis, men pa fòseman atis ki blow up, e atis ki underground, pou yo m travay plis. G-Vibe, kisa mizik reprezante pou ou ki fè w chwazi dedye tèt ou nan mizik? Bon, mizik vle di anpil bagay pou mwen. Mizik vle di anpil bagay. Mwen, m kapab di w mizik endispansab a lavi. Sa e selon mwen menm. Ki rezon sa fè m di w mizik endispansab a lavi? Paske imajine w gen dwa gen pwoblèm k ap trakase w. D'une fason tandan yon mizik, yon mizik ki nan sans ou, mwen menm e trip hop m tande, mwen menm e rap m tande plis. M fin tande yon bout hip hop rèd, yo, m kwè ke m gentan alèz, tout pwoblèm, tout sa k t ap sakaje may mwen, m gentan alèz, alèz, alèz. E rezon sa m di w, mizik jwe yon wòl enpòtan nan vi pa m, espesyalman. Èske w kapab di nou youn nan pi bèl travay ke w konsidere ou reyalize nan domèn beat la? Kesyon sa fè m souri, men non, bèl kesyon, bèl kesyon. Bon, pou travay, m gen anpil bèl travay, m fè anpil, anpil, anpil bèl travay nan zafè beat e vwa tou sa. Mwen m se yon producer tou, fò konn sa. Pa fòseman beat m fè, m rape. Mwen kounye a m pa chwazi rap, m pa chwazi fè rap. M just ka pran producer m ap back up game nan. Wi, m travay pou anpil bèl atis, ou wè sa m di w. Tankou dènye pwojè sa m di w m gen pou sòti an la, demen l ap sòti, l ap dispo sou chanèl mwen ki se Vibration Music. Ki se mizik sa rele, ou konn kisa l ye, sa san bout trap, e mwen fè tout bagay ladan. Tankou mizik sa yo, mizik sa, se yon mizik ki rèd, rèd, rèd. Yo, mizik lan rive sou mwen, big up de bout atis rèd sa yo. Epi, gen lòt atis san oubliye, misye chante an anglè, misye rele Young Sergi. Yo, travay mizik sa pou misye yo, rèd, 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 bout atis. Antanke yon beatmaker, kòman w twouve enstrimantal old school yo avèk enstrimantal underground yo? Bon, mwen antanke beatmaker, enstrimantal old school yo, m kapab di w m renmen yo anpil, anpil, anpil. Malgre sa pa sispann m fè trap, m fè trap, m fè tout stil beat. M fè tout stil beat, m fè afro, m fè trap, m fè old school. Bon, old school lan m pi damou l. Paske ansyen, lè w ap tande ansyen true rap, true beat old school, pa rapò a kounye a, tout nèg se di ya, ya, yo, m pa twò fin feel li, paske m toujou ret old school, m toujou ret real talk, nigga. Se rezon sa, m pa gen pwoblèm avè l. Paske nan moman, l ap enpe, l ap yon nèg k ap fè old school, l ap enpe tankou pou nèg a parèt, w ap gade se trap, afro, dembow, reggaeton e sa yo k ap fè la une, rabòday tout sa yo, bon, yon nèg k ap fè old school, m kwè nèg a gen pwòp lin pa l, li gen dwa kenbe l, pa chwazi fè trap, li kanpe an old school li sèlman l ap fè, bon, se enpòtan, mwen m pa gen pwoblèm avè l non, mwen, m beatmaker, mwen, m frape tout stil rèd, rèd, rèd. Èske w travay online? Si yon moun ta vle fè yon travay avè w, kòman l kapab kontakte w, kòman l kapab fè pou l antre an kominikasyon avèk G-Vibe Beat pou l kapab jwenn pwodui ke ou menm ou gen lakay ou yo? Bon, m pa fòseman travay a sèl moun a distans, m travay a moun ki a distans, m travay a moun ki nan menm kominote avè m, moun sa nan menm peyi avè m, tou sa. Yon moun ki ta tankou vle fè yon travay ansanm avè m, kit se vwa, kit se beat, mwen sa m di w, ou ka kontakte m nan 9, aryè kòd la se plis 56, w ap met 9 35 84 22 46. Konsa tou ou ka al follow m sou Instagram ki se G-Vibe Officiel, ou ka al sou Facebook tou, G-Vibe Beats, ou ka ale sou TikTok, G-Vibe Beats, ou ka ale sou Twitter, G-Vibe Rap 4. N ap ka follow m nan ka inbox mwen for only business, my nigga. G-Vibe Beat, kisa w panse de rit afwo a? Èske l ta dwe yon pa a swiv oubyen kòman w panse l, kòman w resevwa rit sa li menm jounen jodi a k ap fè anpil pale de li toupatou nan mond lan? Beat afwo se yon bèl beat, se yon bèl rit tou. Bon, m kwè l gen plas li nan kominote a, nan mond mizikal la. Gen plas li, paske mwen menm gen dwa pa chwazi danse afwo, gen lòt moun, yo, li vrèman rive sou moun, epi tou, stil lan rive sou moun anpil, anpil, anpil tou. Li rive sou moun anpil, anpil, e rezon sa, m swete l gen plas li pou l ap fè wout li tou. Men san oubliye pou l pa, m pa kwè l ka enfekte nèg k ap fè bout rap rèd, bout trap tou, bout old school tou sa yo, nèg k ap fè dancehall. M kwè ke l gen plas li. M kwè l gen plas de tout fason. Bon, G-Vibe Beat, se la n ap mete fen avèk emisyon an pou jodi an, epi n ap di w yon gran mèsi dèske w te aksepte patisipe avèk nou nan Nigga Show. N ap di w yon gwo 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 mèsi brother pa m, kenbe la pa lage. M kwè ke se ou menm pou m ta di mèsi Nigga Show, mèsi dèske w te envite m nan show sa, yon superb show. Big up tout staff la an jeneral ki se Konba Music, m big up tout nèg an jeneral k ap fè yon travay pozitif. Epi tou, m big up label mwen an ki se Vibration Music. M big up li, m big up tout atis m frape rèd avè yo. Pa egzanp, m big up gwoup mwen, m pa ka bliye gwoup sa ki se Tigers Unity, gwoup sa k fè m jodi an yon beatmaker ki rèd, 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 rèd. M pa konn ap vante tèt mwen non, men yon moun pou wè verite an, al swiv mwen sou chanèl yo epi w ap jwenn tout bout bagay. Bon, se yon reyèl plezi, Nigga Show. M kwè ke yon lòt fwa ankò, m ap patisipe nan show a ankò. Bye! W ap beatmaker paw la ki se. Ou ka konstate sa k ap jwe a se yon new bout vibe rèd. Ou menm ki poko tande l, al fè sa. Sanzobliye al abòne ak chanèl la. Ebyen medam mesye n ap di tout moun babay a la pwochèn pou yon lòt randevou nan Nigga Show, show pa w la.